E jodi a, sa n ap konstate la, sa a se bannann nan, bannann fig la. E nan lè sa a, nou salye tout fanatik yo. Nou salye estaf ayisyen k ap viv nan peyi etranje yo, de Chili, de Miami, e de Nassau, Bahamas, tout kote ke nou salye w. Men kòman n ap mouye koulye a? Pa bliye, nou te konn mouye bannann nan anlè, men koulye a la, men kijan nou mouye l. Wè. Se konsa bannann nan mouye men. Sa w ap gade la, sa se dlo a menm. Se konsa bannann nan ye la. E tout travay yo. E ou menm ki nan nesesite travay sa, ou mèt rele nou nan 829 809 828 43 03, 809 828 43 03. Epi w ap kapab jwenn nou, n ap kapab konstate avèk ou e n ap pale avèk ou pou n kapab di w kòman travay sa yo kapab fèt pou ou. Men yo. Men travay yo. TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Se sa pèp ayisyen an, leta ayisyen pa dakò ke pou rive nan peyi yo, ebyen men sa k ap pase yo. Sa w ap kontwole la, pa bliye nou te konn mouye avèk pitong, men jodi a, nou te retire pitong yo, sa fè kèk jou. Koulye a la se atè paske bannann nan deja wo. Men ni. E tout ti kreyòl bannann yo ki te gen, tout bannann ki te gen 4 kreyòl, 5 kreyòl, nou oblije koupe yo, nou kite yo avèk yon sèl kreyòl. Men li. Sa w ap gade la, se li. Ay bannann fig la. E se menm jan nou fè pou fig la, se menm jan tou nou fè pou bannann miske a. Men yo. Ban sa w wè nan sa, nan travay sa, kisa w vle di e kisa w vle fè e ki lè w vle rele nou pou nou prepare yon travay pou ou konsa.